Se ou menm ou te leve tèt ou, ou ka kwè mwen. Non, mwen leve tèt mwen, men ou menm w ap mache tèt ou atè, ou pa wè moun k ap vin devan. Se pa sèl non, monchè, mwen avè misye nou janm ap pase nan lari a, sa misye fè, men jis vrèman m ap pale avè yon moun nan telefòn, e misye vini frape ansanm avè mwen, ou konprann nan, epi misye kanpe, se goumen li mande m goumen, men. Mesye, pa nou fè tout sa, mesye. Mesye, ayisyen, mesye, nou manke fè kè m rete la, mesye. Non, misye wè m ap vin met tèt mwen nan telefòn, li pa gade ki moun k ap vin devan l, li wè mwen met tèt mwen nan. Sipoze met tèt ou anlè lè w ap mache, pou wè ki moun k ap vin devan w. Non, se pa fòt mwen, m ap pale ansanm avè w, moun ou sèlman yon mesaj m ap voye. Misye vini, tèlman li menm si li t ap gade tou, li t ap wè m ap vini, tèt mwen te atè, li menm li t ap met, si tèt li te anlè, li vrèman li pa t ap vin frape ansanm avèk mwen, li vin frape ansanm avèk mwen, kounye a la, misye se batay li mande m menn. Hein, kisa w wè nan. Mesye, pa dwe fèt konsa mesye, nou tout se ayisyen. Bon, m panse nou pa nan peyi nou, nou pa lakay nou. Si misye li menm li komèt yon erè, m panse ou ka padone l. Ok, ou ka padone l paske nou tout se ayisyen. Nou kite lakay nou, nou vin yon lòt kote. M panse se pa goumen pou nou vin goumen. Menm jan deviz peyi nou an di l lan, linyon fè lafòs. An nou pran linyon fè lafòs la pou nou mete tèt nou ansanm pou nou kapab ede peyi nou avanse. Men ann pa pran linyon fè lafòs la pou nou batay antre nou, pou n fè san koule antre nou mesye. M espere ke apati de jodi a mesye, pou sa fini la, sa k sot pase a pou l fini la, e nou bay akolad pou tout bagay fini mesye. M panse se yon meyè fason mesye pou nou kapab reflechi mesye, afè goumen nan lari a mesye. Se pa Ayiti nou ye, nou pa dwe fè sa. Monchè, sa w di a se pa sa w di a m dakò ansanm avè sa w di a. Men misye mal reflechi. Vrèman m kapab frape misye. Men m te ka mande misye eskiz. Men nan jan li vini frape m kou a, ou konprann? Se goumen misye bezwen goumen ansanm avèk mwen, ou konprann? Men monchè, misye pa rekonèt mwen. Si misye te rekonèt mwen, monchè, jan bagay la t ap grav. Ou konprann? Bagay la te ka grav. Mesye, bay sa vag, mesye, bay sa vag. M espere ke nou bay akolad pou bagay sa fini. Fòk nou montre ke mesye nou se yon egzanp pou peyi a. Ok? Sa n ap fè a la, li vrèman difisil. Nou pa jwenn sa yo lontan mesye. Afè ayisyen bay akolad, lè youn komèt yon erè pou youn padone lòt la mesye, nou pa jwenn sa yo ankò. M espere ke nou bay akolad pou nou montre ke gen yon chanjman k ap fèt andedan peyi Dayiti mesye. Menm ke nou nan dyaspora a, m panse ke nou ka bay akolad, epi pèp ayisyen an li menm, yon jou, ya va pran konsyans, ya va pran konsyans, men paske nou menm nou pral ba yo yon egzanp. M espere ke nou bay akolad pou sa fini mesye. Pa gen danje, pa gen pwoblèm. Misye nou pa gen pwoblèm. Lè misye ap mache, li te sipoze met tèt li anlè pou l wè ki kote pou ale, ki moun k ap vin devan l. Nou pa ta, m ta swete misye pa sipoze fè sa ankò. Lè l nan lari, li sipoze mache tèt li anlè pou l wè moun k ap vin devan l. Men ok, m dakò ansanm avè sa w di a, men vrèman, m kwè m komèt yon erè, erè sa a m komèt la, m pa swete m ap fè l ankò, men ou menm tou konsa tou, si ke ou wè m t ap vini tou, ou frape m, bon, jis pandan mwen menm ansanm avè w nou frape a, jis m kwè te ka gen eskiz nan sa, se pa goumen pou nou te kanpe pou nou te goumen. Enben ok, pa gen pwoblèm frè pa m nan. Men pa gen danje, nou se Ayisyen, n ap mete tèt nou ansanm. Ok mesye, bravo. Bravo mesye, bravo. E ou menm, ki kote ou rete? Bon, m rete nan ri konbit ki la, devan la. Ah ok, e ou menm? M rete pi devan la. E pa gen pwoblèm mesye, mwen menm se Frédéric. E ou menm? Mwen, Evesly. Ok, ou menm? Pa gen pwoblèm mesye, antouka, m byen apresye jès nou fè a. M panse apre jodi a, nou tout kapab mete nou ansanm pou nou frape, ok. Mwen m pa rete lwen la, se nan riyèl la m rete la devan la nan 66 la. Nenpòt sa k genyen, mesye, nou ka tcheke m anba. Pa gen pwoblèm. Non, pa gen pwoblèm non, frè pa m. Dakò. Zanmi pa m. Ok, ok. N a rewè ankò. Se yo manke goumen la wi. Si pa mwen ki parèt la mesye, nèg yo t ap batay la wi. Se wè Ayisyen menm. Jiskilè Ayisyen ap pran konsyans? Jiskilè Ayisyen ap pran konsyans pou yo sispann goumen antre yo? Pou sispann pran linyon fè lafòs pou yo goumen? Non, fòk sa chanje.